Kote bòn nouvèl sa soti? Vin met lajwa nan kè moun la mezanmi. Bòn nouvèl pou la PNH ki fè yon gwo kout filè la mes chers amis, kote ke yo manyen gran ravin a wi, ou tande byen. Lapolis la vide atè yon gwo towo, yon gwo moso ak gwo zam li nan men l. Gran ravin an dèy mes chers amis. Lè w devenn lèt kaye kase tèt ou wi. Bandi anfas ou ap vide bal sou ou. Lapolis ap manyen w. Finalman, mesye yo sanble antann yo la pou yo fini ak koze Gran Ravin sa. Mwen gen videyo, ou pa t konn sa? Oh oh. Bon ap prese, rale yon chèz chita, m pral ba w gade e m pral eksplike w film sa. Ki tankou fim Hollywood ke lapolis mennen la a lè yo vide gwo towo sa atè. Epi yon lòt bò la a, nou manke pèdi senatè oubyen doktè Moïse Jean Charles, yo tire sou machin Moïse Jean Charles, li di li pa lach, batay la l ap kontinye. Ralonchè tout enfòmasyon sa yo se kounya anndan emisyon sa a. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kouman nou ye? Non pa m se Wisly Jean, se ak menm kè kontan an, menm lanmou an m rantre lakay ou pa jwenn chèz, ban m yon bout blòk pou m apiye mwen, pou m fè devwa m tande, pou mwen vide enfòmasyon sou ou. Bòn nouvèl pou la PNH mes chers amis, malgre y ap pran frap, yo pran mal yo an pasyans. La PNH la mennen yon aksyon, yon operasyon ki digne de yon vrè fim hollywoodien mes chers amis. Lapolis met dlo nan je Gran Ravin. Lè w devèn lòt kay kasyèt ou cheri m di m sa. W achte yon fresko, pa w la pa glase tout pa moun glase. Bandi anfas ou ap vide bal sou ou. Lapolis on lòt bò ta sanble Gran Ravin y ap fini ak li ti pa ti pa. To sa soti jis kote l soti. L al mouri jis Dèlma 31 mes chers amis. Kisa k pase? Lapolis okouran gen yon pikòp Colorado nwa. M pa bezwen bay mak la, ki pou food for the poor ke mesye yo te pran nan men yon anplwaye mwa oktòb pase a. Lapolis okouran ke gen yon machin ke yo ta sispèk ki pa fin nòmal. Efektivman, te genyen 3 gwo koure anndan machin sa a ki ta pral aranje yo la a pou yo pran yon sitwayen al avè l Gran Ravin al fè plan. E se sa ki toujou renmen di l par la suite, rele fanmi l epi mande milyon. O o! Gen yon bakòp nan nimewo 65 ke yo alète. Bakòp la pa fè lach non mes chers amis. Bakòp la swiv machin sa, pikòp Colorado nwa sa. Lè mesye yo sispèk lapolis nan kò yo, yo dejwe paske se yon sitwayen ke yo ta pral pran. Yo desann machin nan, yo kouri. Polisye yo kouri dèyè yo, yo pa dekouraje, a pye, jis Dèlma 31 tou prè biwo ministè dè kilt. Youn ladan yo, ki te gen yon gwo zam nan men l, yon fizi daso de tip AR 15, seri CM 10 810, nan tire ak lapolis. Lapolis antrene, lapolis gen estrateji, lapolis vide towo a atè. Met dlo nan je ti lapli. Paske se pa gwo nèg sa yo non k al fè kou yo. Yo voye lòt sòlda pot moun nan anndan epi pot kòb la vini. Lapolis la dejwe. Kou sa la, yo ta pral pran sitwayen an, rele fanmi l, mande l milyon. Pou kouwè l ye la a, de lòt yo gentan chape poul yo. Lapolis la a bon sou yo an bon kreyòl. Ala bèl bagay si l ta striktire lapolis. Rele chalbare dèyè nèg sa yo k ap pwopoze yo se dirijan, k ap maltrete polisye nou yo. Malgre jan w tande a, si yo pa t la, sa t ap pi mal wi. Antouka, rale yon chèz, m pral ba w gad videyo a anndan emisyon sa. Epi yon lòt bò la, nou manke pèdi doktè Moïse Jean Charles, machin li, yo plen sa katouch, erezman, li pa gen anyen, li pa atenn, li pale, li eksplike sa, e l fè konnen ak nèg isit ke l pa lach. Yo rive sou fanmi l, yo rive sou pwòch li, finalman, se sou li ke yo rive. E l anonse lakoulè, moun yo avèk li, moun yo pran lari a la a, sa mwen Moïse Jean Charles anonse la a, pral gen kouri mes chers amis. Rale yon chèz non. Ann gade ansanm. M ap pran e. Ou fini? Sa e grenn, grenn minisyon. Non, ah. M pa jwenn zoulou a non. Plak yo pou al ban mwen la sòlda. M ap pran e. Ou fini? Sa e grenn, grenn minisyon. Non, ah. M pa jwenn zoulou a non. Plak yo pou al ban mwen la sòlda. Mwen pa pale pa reponn a paske mwen konnen. Se pa sou mwen misye ap di. Lè n soti deyò a, yon machin deyò a, yon machin blende, gade kò machin nan pou nou wè. Lè n soti laprès, gade kò machin nan pou wè. Wè, wè, non m pa lach. M pa lach. Gade kò machin nan. Machin blanch lan ou wè deyò a ki vin tann mwen an, gade kò machin nan avèk tou bal. Sa pase kilè e. Sa gen yon semèn edmi oubyen 2 semèn, non, yon semèn edmi depi sa pase. Ou ka di sou ki zòn? E m te sou wout soti Pòtoprens pou m antre Okap Ayisyen. Wè, m pa relonbre nan radyo. M pa denonse. Poukisa? M pa janm pale sa yo fè m nan sosyete an. Anpil fwa yo gade orijin mwen. Anpil fwa yo gade ki kote m soti, ki moun ki paran m, ki moun ki zanmi m, ki moun ki kondisip mwen. E pou m fini, m pran kouraj. M ap di moun tou ki nan batay avè m pran kouraj. Ou pa t pote plent? M pa pote plent. Doktè Moïse, nou prale jiskobou aprè tout evènman sa yo? Okontrè, sa mete m plis detèminasyon, plis kouraj. Depi lè m te lanse batay la, gon bagay m te di peyi a. M te di peyi a, gen 5 bagay yo pral fè m depi lè m te lanse batay nan Sena Repiblik la. Pou tout peyi a, menm jounalis yo, nou konnen depi 29 an m ap goumen nan peyi a. Lòt moun yo pa fin konnen m. Sitou lè m soti Kiba, m lanse batay la avèk plis fòs. Ekoute, gen 5 bagay yo fè w lè w lanse yon, lè w ap mennen yon batay pou chanjman, pou revolisyon ekonomik oubyen politik, oubyen sosyal fèt anndan yon peyi. Nan premye tan, yo masakre vizaj ou. Yo lage tout kalite tit sou ou pou yo kraze ide a. Lè yo fè tout bagay sa yo, ide a pa ka kraze, yo kontinye atake w. Nan dezyèm moman, yo achte moun ki bò kote w. Alaverite, yo pa ka pran tout, yo pran ti gwoup. Malgre sa, yo itilize moun sa yo kontre mwen. Ebyen, sa k pase jodi a? Moïse Jean Charles la pi rèd. Nan twazyèm moman, yo atake fanmiy ou, yo menase fanmiy ou. Nan katriyèm moman, yo antre lakay ou fizikman, yo detwi fanmiy ou. E finalman, kisa yo fè? Kisa yo fè? Yo rive sou mwen dirèkteman. Men Moïse Jean Charles, nou pa pè, nou pap janm pè. Gen desizyon nou pran pou Ayiti, desizyon sa yo pa ka fè bak. M gentan wè la. Fò m di peyi an, m gentan fin pale avèk kontinan an. M pale avèk Amerik Latin, Amerik di Sid, m gentan fin avèk kontinan azyatik, e nan fen desanm nan, se yon okazyon an nò, nou pral rekonekte avèk Afrik. E fò m di peyi an tou, nou kòmanse pale avèk Ameriken yo. Ki dat n ap rankontre avèk la Afrik? E nan fen desanm nan. Epi m ap di peyi an tou, atak m ap resevwa yo, ou gen jwenn anpil moun ki yo menm jodi an, Anndan peyi an, yo rasis. Majorite pèp lan apiye nou. Men gon ti gwoup, depi sou Desalin. Ou wè sa k rive pou m fini? Èske w konnen Desalin fin ban nou endepandans peyi an? Libète, egalite, fratènite. Desalin di nou lib. Li ban nou, li dote nou yon nasyon, yon pèp, yon leta, yon teritwa. Desalin, wi. Epi Desalin di li fini avèk kesyon esklavaj la. Epi di tout moun ki pèsekite nan nenpòt peyi, vini an Ayiti. Ebyen, kisa ki pase? Èske w konnen gen yon ti gwoup moun, yo di tan yo dakò revolisyon Desalin sa a?